Sonje pale fò. A mesye, si m ta di nou bagay, nou p ap kwè m. Ale la. Lòt jou m manje yon gwo foun spaghetti nan yon minit. Sa e rans monchè. Bon mesye, lontan lè m te konn fimen bòz, nou wè gwo manmil farin yo? Gwo manmil sak farin yo. M manje youn nan 3 jou nan sèl fè douboy monchè. Oh nou pa janm dòmi a blag moun nou menm nan. Dòmi ak bebey serye wi nèg lontan Richie oh. Mesye pou m di nou yon bagay. Gade gon epòk m te tan konn bwè kleren. Nan 2 jou, m manje 2 gwo sak mayi moulen. Gade, m fè 2 jou a se te bwè, bwè kleren, manje mayi. Se sa m fè menm pandan 2 jou. Mesye, yon ti match amikal m te mande nou wi. Poukisa? Misye ban m gwosè frap sa, ou menm ou vin ou met kranpon. Oh. 2 sak farin.